Sa k ap fèt, sa k pase? Kenbe pik ou. M salye w, ou menm ki toujou gade videyo nou, ki toujou pataje, like, kòmante, di sa ke nou panse de kou sa, de lekòl sa. E mete chapo ba devan w e kontinye. W ap ede mwen nan fason ke mwen anvi pataje ti sa ki nan tèt mwen avèk sila yo ki bezwen. Si w fèk tonbe sou chèn sa a, m ap fè w konnen se yon chèn ki la, ki pou montre moun jwe gita, ki pou ede moun ki konn jwe deja pèfeksyone tou. E il suffit ke ou gen yon gita, un peu de temps, un peu de bonne volonté, epi swiv videyo yo nan lòd ke nou lage yo a, epi m panse ke w ap ka aprann, w ap ka jwe, w ap ka pèfeksyone. Jodi an, n ap kontinye ansanm avèk seyans kou ki konsène kòman pou jwe konpa, kòman pou fè akonpayman gita nan konpa. Jan ke m te di w, konpa dirèk la, gen yon kote l ap rive, nan kite l mache a, li chita sou pwogresyon. Jodi an, mwen pote pwogresyon 1, 4 ba ou. N ap rantre akò ladan l, jan nou te fè l pou 1, 5 lan, e nou pral montre w kisa l ka bay. Kèk bagay li ka bay. N ap pran 2 mezi a 4 tan. Nan chak mezi yo, n ap mete yon akò, ki se tonik lan, ansanm avèk katriyèm nan. K ap vin bay yon bagay konsa. Wè. Mwen nan tonalite re, re majè. Re, mi, fa dyèz, sòl. Sòl se 4. Nou pral mete kent lan ki se la majè. Kòman n ap fè l? Lè nou fin jwe re, n ap jwe la. Ok? N ap travèse nan lòt mezi an, n ap jwe sòl. E anvan nou retounen, n ap jwe la. Sa vle di nou ajoute la, ki se kent lan, nenpòt ki tonalite ou pran. Se sa k fè m sèvi ansanm avèk tonik, 4, avèk kent. M sèvi ansanm avèk degre yo. On fason, lè nou aprann li nan yon tonalite avè m, nou konnen nou konnen l pou tout tonalite yo. M pa pral la chak fwa m ap montre nou pou chak tonalite diferan. Ou aprann yon bagay pou yon tonalite, ou konnen l pou tout tonalite ansanm avè m. Ok? Peryòd. S on pwogresyon k ap vin bay re, la, sòl, la. K ap kontinye jwe konsa. De manyè jeneral, nan degre yo, k ap vin bay 1, 5, 4, 5. W ap fè 2 tan sou chak akò. Mwen met yon ti bit pou nou wè kòman li pral sonnen kounye a. Nou wè li? Kounye a la, nou gentan gen baz akonpayman yo. Tout lòt nèg k ap akonpanye, k ap jwe sou sèn nan, a 90 pousan se akò sa y ap fè. Gen rezon ki fè m di a 90 pousan, paske gen akò de sibstitisyon, e gon pakèt bagay ke nèg yo gen dwa ka mete lòt ti bagay, ok, donk nou p ap rantre nan detay sa. Men ann sipoze ke tout nèg se akonpayman, se akò sa y ap fè nan akonpayman an, ni bas, ni kibòdis. Menm nòt ki nan akò yo, se toujou avè yo n ap sèvi pou nou fè pattern yo, pou nou fè akonpayman an. Ebyen, wè nòt akò a. Sa se re, akò re majè. re, fa dyèz, la, re. Epi lè m pral fè la a, m jwe yon grenn nòt ki ladan l. M chwazi jwe mi, ou te ka chwazi jwe lòt ou menm si w vle. Se sa k fè w wè m fè. Wè. M pral fè l an 2 etap pou ou. M pral fè l senp, aprè sa m pral ajoute plis nòt ladan l. Se kòmsi m te gen dwa fè. Wè. Re, fa dyèz, la, fa dyèz, la. La se kòmsi akonpayman t ap fè la. M fè tan sou li. Lè yo pral fè sòl, m fè sòl avè yo. M tchake, m graje. Wè. M te montre nou kòman pou n fè sa deja. Epi m fè yon ti pattern nan nòt dakò menm jan m te fè l sou re a. Wè. M pral fè l sou sòl tou. Men akò sòl la, m fè l avèk mwens nòt la. Ok. M fè l, m kòmanse l nan re. M fè re, sòl, si, sòl. E menm jan m te fè, m jwe mi nan akò la majè a. Lè m fin fè ti melodi sa a, m fè, m jwe menm mi ankò. Ok? Se kòmsi m te gen dwa fè l konsa. M kouri dwèt sa, wè, dwèt sa, m kouri chanje yo plas. Wè, m kouri chanje yo plas. Pou m te fè akò a senp, konsa. M kouri chanje yo plas. Pou l ka ban m fòm akò sa. Li te la konsa, m kouri chanje l plas. Lè m pral fè ti melodi an. Epi m fè l. Men si w poko ka fè l, si w poko ka chanje yo plas rapid konsa, ou ka toujou fè lòt bagay. Ok? Ou ka toujou fè. Wè? Wè? Si w poko ka chanje yo plas pou fè l konsa. Pou fè menm motif ansanm avèk sou re a. Wè? Menm motif la. Nan tchake sou re a, ou gen dwa chwazi fè l avèk 2 nòt sa yo. Grap 2 nòt. Ou gen dwa, konsa tou, ou gen dwa chwazi fè l ansanm avèk grap nòt sa yo. Ou pran ti kòd la melanje avè l, wè. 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 Ok, sa se premye etap la. N ap mete yon ti beat ansanm avè l pou wè kòman premye etap la sonnen. Ok. La, mwen fè l ansanm avèk ni pou moun ki dwèt li gentan abil, ki ka gentan chanje l la, ni pou moun ki pa ka chanje l la, m fè plizyè motif pou nou ka wè. Sa se premye etap ki genyen nan ti akonpayman m te fè a. Dezyèm etap la li menm se, wè la mwen sou akò la, epi m chwazi jwe kèk nòt ki nan akò la. Wè. Kòm m pral sou sòl. Men anvan m vin sou sòl la, m jwe nòt ki nan gam nan. Wè. Wè. Ok. La, do dyèz, mi, fa dyèz, sòl. Wè. Ok. Menm bagay la, m toujou sou la ankò. La kounye a m pral fè re, m ap fè kwomatik antre sa m te di w lan. Wè, lè m pral fè sòl, m fè mi, fa dyèz, sòl. Lè m pral fè re, m fè mi, fa, fa dyèz. epi pou mwen fè ti tcha ke m te montre nou fè nan videyo anvan, ok? K ap vin bay konsa. Wè? N ap mete yon ti rit avè l pou nou wè jan l ap sonnen. Kite lespri w travay, kreye, pran tout konesans ke m te ba w yo, konesans gam, konesans akò, sèvi avèk nòt dakò, sèvi avèk gam, kreye ti melodi pandan ke w ap respekte e pwogresyon an, ok. Yonn nan bagay ke w ka fè, kòmanse jwe pwogresyon an, pran telefòn ou, ale kote pou w anrejistre an, ok. Jwe pwogresyon an dabò, jwe l fè on 3, 5 minit ap jwe pwogresyon an, ou anrejistre l, epi apre sa ou play li, epi w ap jwe. W ap jwe pou wè si w respekte akonpayman an. Paske fòk ou ka senkwonize ansanm avè l. On fason pou lè w ap jwe avèk lòt mizisyen, pou pa deyò, pou pa fè lòt bagay. Ou gen dwa toujou rete nan menm tonalite a, men kote nèg yo ye an, ou pa la. Lè yo agoch, ou adwat. Lè yo adwat, ou agoch. Ou konprann? Fòk nou tout menm kote. Ok? Sa se yon prensip ki gen nan akonpayman groove, e ni nan solo groove, ni nan solo tou lè w ap enpwovize tou. N ap gentan vin sou dosye sa. Ok, mèsi ou menm ki te prete m ti tan w ki t ap gade videyo sa ansanm avè m. Mwen espere ke videyo sa li te itil ou, ou te aprann yon bagay anplis jodi an ansanm avè m. Ebyen, n ap toujou kontinye ansanm avèk seyans dakonpayman, kòman pou fè akonpayman nan gita avèk pwogresyon yo nan sa ki gen rapò avèk konpa dirèk. Se yon seyans k ap pran bon ti tan paske fò m pran anpil pwogresyon ansanm avè nou. E fòk mwen al pran tonalite minè pou m fè nou wè diferan tip de pwogresyon ke nou ka rankontre. Yon fason pou lè yon mizik soti m pral travay li ansanm avè nou. Pou nou di a nou te gentan konn pwogresyon sa deja epi ba li baton! Gaz kole. Nou konn sa deja. M renmen nou anpil.